yon soufri, peri san remisyon, soufri, peri san remisyon. Menm lè tout bagay vle sonbre, mwen gade Jezi, mwen kanpe, lè kouraj mwen. Leve men w di m jwenn sekou. Mwen jwenn sekou nan prezans li. Mwen jwenn sekou nan prezans li. Di sa ankò. Menm lè tout bagay, menm lè tout vle, mwen gade Jezi. Alababa shekele bababa. Mezanmi, lè kouraj mwen, lè lachè ta vle febli, mwen jwenn sekou. Mwen jwenn sekou. Alelouya! Jezi leve men w nan prezans li. Non mwen ekri. Non. Mwen pa bezwen efreye. Alelouya. Jezi ap pase avè m. Èske non ekri deja? Beni zantray mwen o non de Jezi. Alelouya. Mwen pa fatige priye. Mwen pa fatige frape wòch la. Mwen pa fatige frape nan pòt la. Alelouya. Oh, anyen pou mwen pè. Non mwen ekri. Non. Souf mwen kache. Souf ou kache nan Jezi, malfektè pa ka retire l. Men se si l kache nan Jezi, wi. Plante, alelouya. Lè y ap chèche w, yo pa t jwenn ou, alelouya. Ou plante nan Jezi. Rasin ou nan Jezi. Mwen pa gen anyen. Alelouya. Menm lè tout bagay, menm lè tout vle sonbre. Oh, mwen gade Jezi. Men si bagay yo lanvè, gade Jezi. Lè kouraj mwen. Lè w santi w fèb, rele Jezi, l ap ba w fòs. Kote w jwenn sekou? Kote w jwenn sekou? Alelouya. Lè w san sekou, rele Jezi, l ap ba w pote w sekou. Alelouya, n ap di sa ankò. Alelouya. Menm lè tout bagay. Alelouya. Jezi. Oh, yeah. Lè kouraj mwen. Mwen jwenn sekou nan pawòl li, nan pawòl li, alelouya. Kote Joseph ak kanpay la, kote Joseph ak. Lè w san sekou, lapriyè. Lè w san sekou, fè lekti. Lè w san sekou, rele Jezi. Lè w san sekou, fè jèn. Lè w santi w lavi w an danje, rele Jezi. Mwen gade Jezi. Se Jezi k ap mennen batay la. Se Jezi k ap bay gerizon an. Se Jezi k ap beni zantray. Jwenn sekou nan pawòl li. Nan pa mwen jwenn sekou. Yeah. Non mwen ekri. Souf mwen kache. 1 Kwonik 4 vèsè 9 a 10. Lè Jabès te an danje, li te lapriyè Bondye, Bondye te chanje sa pou Jabès. Bondye ka chanje sa pou ou tou. Mwen pa gen anyen. Manman l te soufri, li di, mwen menm mwen p ap soufri. Manman m p ap rele Bondye, mwen menm m ap rele Bondye Izrayèl la, m p ap soufri. Alelouya. Jabès pa t soufri vre non. Bondye te kanpe Jabès, li pa t soufri. 1 Kwonik 4 vèsè 9 a 10. Alelouya. Chache li pou li l. 1 Kwonik 4 vèsè 9 a 10. Jezi. Alelouya, lavi plante. Lavi mwen pa gen anyen pou mwen krenn. Mwen pa gen anyen. Non mwen ekri. Aji fò pou n chante kantik sa. Aji fò pou n chante kantik sa. Alelouya. Anyen. Lè souf ou kache nan Jezi, malfektè ap chache li pap jwenn li. Paske l kache nan Jezi. Pa gen malfektè k ka pwoche bò kote Jezi. Pa gen mechan k ka pwoche bò kote Jezi. Si se nan Jezi ou kache, ou kache yon bon kote. Byeneme, gras Bondye kouvri nou, gras Bondye pwoteje nou. Alelouya. M ap kontinye avèk lekti sa ki se nan 1 Kwonik 4 vèsè 9 a 10. Kote te gen yon nonm yo te rele Jabès. Nan fanmi li, se li menm yo te respekte. Alelouya. Poukisa yo te respekte l? Manman l te fè l nan soufrans, men l te priye Bondye pou Bondye te beni l pou ba l anpil tè. E Bondye te beni sèvitè a. Alelouya. Se pou rezon sa nan fanmi lan se li menm yo te respekte. Alelouya. Nou ka di sa nan tout kote lè w gen mwayen nan men w ou gen respè. Alelouya. Lè w pa gen mwayen, alelouya, ou manke respè. Menm nan fanmi ou, nan fanmi lan, moun ki gen mwayen an, se li ki gen respè. Menm anndan legliz la, moun ki gen plis mwayen anndan legliz la, moun ki sou mouta w la, alelouya, ki toujou sou gwo machin li an, yo rele l gwo frè. Sa k pa genyen an, rele ti sè, rele ti frè. Konprann? Tout kote sa ye, se pou rezon sa ou dwe priye Bondye, pou Bondye beni w. Ou dwe priye Bondye, pou Bondye pase ansanm avè w. Ou dwe priye Bondye pou Bondye retire malediksyon ki sou lavi w. Alelouya. Alelouya. Gen bagay jenerasyon k ap swiv ou pou priye Bondye pou Bondye kraze sa. Alelouya. Se pou rezon sa, Jabès te priye Bondye. Jabès te lapriyè Bondye. E Bondye te reponn Jabès. Alelouya. Jabès te di pou Bondye kanpe ansanm avè l, alelouya, pou malè pa rive l, pou l pa soufri. E Bondye te kanpe avèk Jabès, malè pa t rive l, li pa t soufri. E pou rezon sa a, mwen menm ansanm avè w, kisa pou nou gen pou nou fè? Menm jan Jabès te lapriyè Bondye pèp Izrayèl la, annou lapriyè Bondye pèp Izrayèl la. Bondye ki fè syèl la ak tè a. Annou lapriyè Bondye pou Bondye kanpe ansanm avè nou. Alelouya. Alelouya. Lè yo tann malè a, pou yo pran, konnen nou pral pran nan malè a, Jezi gentan ap epanye nou. Men fòk nou lapriyè. Si w pa lapriyè, si w pa chache prezans Bondye, menm jan chante a di, nanm ni kache nan Jezi. Si nanm ou pa kache nan Jezi, alelouya. On gwo pwoblèm, byeneme. An nou chèche prezans Bondye. An nou lapriyè Bondye. An nou desann nou devan Bondye. Alelouya. Si w eseye tout, ou wè w pa bon, eseye Jezi Kris, ou menm ki poko konvèti. Eseye Jezi Kris. Ou menm ki konvèti deja, menm si w wè bagay yo nwa devan w, ou pa bezwen pè, Jezi ap klere w kantmenm. Alelouya. Jezi se zetwal devan jou a, Jezi ap klere nan fènwa a pou ou. Ou pa bezwen pè, ou pa bezwen dekouraje, byeneme. Ou pa bezwen pè, ou pa bezwen dekouraje. Sèlman fè Bondye konfyans, menm jan Jabès te fè Bondye konfyans la, nan 1 Kwonik 4 vèsè 9 a 10 la. Li te fè Bondye konfyans, li te lapriyè Bondye. Bondye te chanje sa pou Jabès. Bondye ka chanje sa pou ou tou. Si kè w kontan, si bagay ap mache byen pou ou, di Bondye mèsi. Leve men w, louwe Bondye. Men si bagay yo p ap mache byen pou ou tou, rele Bondye, di Senyè chanje sitiyasyon an pou mwen, chanje sa pou mwen. Bondye ap chanje sa pou ou. Alelouya. Se li menm ki di, mande, y a ba ou, chèche, w a jwenn, frape, y a louvri pou ou. Enben, lè bagay yo pa bon, lè yo bon, fè kè w kontan, louwe Bondye. Lè yo pa bon, frape kay lakay Bondye, di, Senyè, ou te di m frape, mwen vin frape, bagay yo pa bon pou mwen, mwen vle pou chanje sa. Bondye ap chanje bagay yo pou ou, byeneme. Ke gras Bondye kouvri nou, gras Bondye pwoteje nou, gras Bondye kache nou. Pataje ak paj sa. Alelouya. Ou menm ki tande mesaj sa, fè yon lòt moun tande l. Gen moun ki dekouraje, gen moun ki pa konn sa pou yo fè, gen moun ki malad. Jezi se gwo doktè dè doktè ki konn geri. Alelouya. Jezi se li menm ki konn rezoud pwoblèm yo. Si w gen yon moun ki an difikilte, k ap pase moman difisil, lè w fin tande mesaj sa, pa kenbe pou ou sèl, ou voye fè yon lòt moun tande l, pataje l yon lòt moun, alelouya, ki dekouraje, ki sou kabann lopital, ki ap soufri, pou l pran fòs, li konnen gen solisyon nan Jezi. Nan Jezi gen delivrans, nan Jezi gen deblokay, alelouya, nan Jezi gen solisyon, nan Jezi gen deblokay. Leve men w moman sa pou fè priye devan Bondye, priye, priye, leve men w priye, leve men w priye. Leve men w priye, di Jezi m konnen se nan ou menm ki gen delivrans, se nan ou menm ki gen deblokaj, se ou menm ki konn kase chenn yo. Chenn ki anchennen nou an, Jezi ka kase yo. Ke gras Bondye kouvri w, gras Bondye pwoteje w.